Se yon mesye, li leve yon samdi, li pran machin li, li pral achte poul pou madanm li. Twouve, li gen yon jako, jako a se bon zanmi li, li toujou ap bay blag ansanm, li met jako a nan dèyè machin nan, yon mal jako. Li met jako a nan dèyè machin li, li pati, li al achte poul. Lè l rive, l achte yon douzèn poul, epi li mete poul yo nan dèyè machin nan, nan kòf la, menm kote a jako a, li di jako veye poul yo, wi. Wi, jako a, wi, m ap veye yo. Ok, jako a rete a poul yo vre dèyè machin nan. Lè misye rive nan wout, li jwenn de ti medam, li bay woulib. Medam yo chita kote l, epi l ap manyen janm medam yo. Medam yo pa vle, medam yo di, pa manyen m mesye, m pa vyann. Li di, enben, desann machin nan, janm nou tou chèch. Misye fè medam yo desann machin nan. Lè misye rive lakay li, misye di madanm li, cheri, vin pran poul mwen pot nan machin nan pou nou. Dèyè machin nan. Madanm nan vini, li gade dèyè machin nan, li pa jwenn poul. Li di, mesye, epa w pase m nan betiz, epa m rive dèyè machin nan, m pa jwenn okenn poul. Se sèl jako a m wè. Hein? Li di, men, mande jako a kote zalfa poul yo. Jako a di, oh! Mwen men kouman w pran m la? Lè w te pran de ti medam sou wout la, ou t ap manyen yo, ou te di yo janm yo twò chèch, ou te fè yo desann. Mwen menm m ap manyen poul yo tou janm yo pa vle. M di yo janm yo twò chèch, m fè yo desann tou.